Tann dat nou pa wè menm menm. Sa gen menm. Yo, an te di m pase bò kote w la la menm. Nou la, yon ti netwayaj m ap fè sou bisiklèt la. Oh, kote w jwenn bisiklèt sa la menm? Oh, monchè, avè m achte l 35 000 dola. Oh! Oh, monchè, yo, gen bas nan men, monchè. Oh. Gwo velo k la, ban m di w menm, yon sèvis m ap mande w jwe. On kòb pou al dèyè a, ba mwen, kot ti patnè a? Ti Bokal. Ah, ok, m konn misye. Pou al dèyè, m gon kòb nan men misye. Ou pa bezwen konn konbyen li. Depi w parèt ou mande, ou di Wilguens voye ba w dèyè kòb la, epi misye ap tou ba w kantite. Men konbyen kòb w ap ban m nan kòb la? Non, ou pa bezwen konnen, lè w vini, w ap wè monchè, men m p ap ka al avè w non paske. M panse w ta pral avè m pou te ka pote devan bekàn. Non monchè, m pral fè manje anndan ba, m ap kite pou ou. Yo, ebyen. Ale non men. Ebyen lè m tounen kote m ap jwenn la m ap jwenn ou oubyen? Yeah, la m ap chita m ap tann ou ba. Ebyen ban m lage non. Pa, yo, fè a. Lè w vini w a jwenn nouvèl. Yeah. Ok. Oh, yo, men misye vini, papa. Ah, misye t ap di m lan, men. Wi, frè. Yo, pa ba w manti, wè plan sa nou pral, wè plan sa nou pral jwe a. Fò n byen jwe plan sa, fò n pase swa, ou konnen ti mafya nou ye. Ah, monchè, e sa l ye, ban m di w. Ou ki plan nou pral jwe la? Misye ap annik vini. Misye ap annik vini a bekàn nan, m ap annik rete konsa, m tou piti. Ah, m ap jwe wòl. Wi, konsa, yeah, wi, avoka. Yeah, wè bagay sa pou n pase swa ladan. Swa, ou konn sa w pral fè la? Ale. Ale. M pa ba w manti, fò m sòti papa, m wè misye gentan ap vini ba, e mwen ti mafya. Ban m pran lari tande, m pral monte misye yon bagay. Pran lari papa. Oh! Gadon tenten. Men, nèg sa mesye, se nèg sa te mouri deja mesye, men, m pa fè nèg la anyen la pou nèg la te ka rive nan eta bay sa mesye. Oh! Ay di mouri misye gentan mouri la. Men kè misye, se ti kè misye ap bat. Men bò kou misye ankò lòt bagay ankò. Menm si lè misye te mouri avan, e pa di misye zonbi, misye gentan rive nan eta parèy sa. Men, mesye, m pa konprann moun sa yo menm ki yo fè. Nèg sa yo genlè sou blòf yo ye tou wi. Wi sou blòf. Paske yon nèg pa ka mouri. Oh! Donk misye gentan jere kou l la. Ah, ban m al fè pa m nan mwen menm. Mesye, mesye, mesye. Yon bagay m pa ka konprann. Ki reyaksyon sa gentan fèt la mesye? M pa manyen nèg la, m pa touche nèg la, nèg la gentan rive nan eta parèy sa. Yo, sa w genyen menm? Yo, sa w fè nèg la menm? Yo, sa w fè nèg la? Ou pa wè m a vès menm? Oh, ou a vès? Ou pa wè m a vès menm? Yo, sa w fè nèg la menm? Yo, e manyen nèg la. Yo, misye nèg vin manyen. M pa konn si e manyen nèg bekàn nan. 15, tirè kòd penalite fanmi. Depi w frape nèg la an bekàn nan, ou dwe bay li anben w al nan prizon anba lanmè, wi fanmi. Anba lanmè? Kòman prizon anba lanmè a? Yo, men, ou wè sa m di w la menm? Wè, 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 e vès li nan. Avoka m ye fanmi. Wè, m ap jije w. Kèt, m bliye vin a kay li men. Yo, kijan w rele menm? M ap kenbe l nan tèt mwen fanmi. Kijan m rele? M rele Black Keffi. Ok, ok. Wè sa m di w la? Black Keffi, èske w ta vle mouri? Non monchè, m pa ta vle mouri nan lanmè. Men mwen menm m pa. Yo, lè w al nan prizon anba lanmè a fanmi, yo, wè si, wè mwen menm k ap jije w. Pa yon moun ou pral bay kòb la fanmi. Wè sa w bay bekàn nan, ebyen w al lakay ou menm. Paske nèg sa, nèg sa, m ka sove lavi l toujou. Yo, mwen, yo, misye genlè sou blòf tou. Yo, misye mouri menn. Yo, manman kè nèg la la sou. Yo, yo, pa bay piti a fanmi. Yo, wè sa m ka fè pou li la. M ka al achte on vi anba lanmè pou li, e sa m ka di w, yo pito ale tande papa, pil depans m pral fè la menm, yo bay bekàn nan tande fanmi, yo, yo, ebyen pa ta vle ba li non men, paske w tande di w ap ba l w ap mete l nan prizon men, yo, avi, ou vle ala, ou vle ala vi menm. Ebyen kounya moun nan mouri kounya w leve kounya gen non wi fanmi, w ap gentan gen adrès. Misye mouri avan jodi misye mouri ankò. Ah, w ap gentan konnen fanmi. Yo, deplase w la menm, se wè paske m pa ba w kòd avi menm. Oh, gad. Bondye, fè m pa leve non menn, petèt bekàn nan ta pou mwen menn. Yo! Yo! Kè m gentan kontan wi menn. Kè m gentan kontan wi menn. Yo, bekàn sa. Yo, plan sa m jere la, bekàn sa pou mwen fanmi. Yo, pou mwen ye papa. Yo! Wè gwosè kou m fè la? E si nèg la te pase bekàn nan sou fyèl mwen? Pa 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 pa. E si nèg la te kenbe m tou? Pa fè m dedouble la. Yo, m pa yon bon avoka, ta lè touye m pou. Yo. Kenbe jenès ou pou nou. Oh, oh, pa fè m sa. Pawòl misye ap di m la. Oh, oh. Aben, site sa yo. Sa ya ti 5 kòd penal depi w pale fanmi. Bekan. Yo, m pa ba w manti. Pou nou de bekan n ap ye, nou de ap gen dwa sou li fanmi. 50 50. 50 50, men pa gen cho non frè. Nou bon sou ti mafya sa. Robert yo ye monchè. Jean Robert, ti fanm nan, dan Achinde, woy. Shit mesye, m pa konn sa m pral di la non mesye. M pèdi bekan nèg la, nèg la voye m al fè yon kou mesye, m pèdi bekan nan, m pa vin a lajan, m pa vin a anyen. E m pa konn sa m pral di nèg sa non. Pwoblèm wi mesye. Men nèg sa, men aprè m te wè misye mouri, kòman fè misye mouri la ankò? Men nèg sa yo genlè sou kou tou wi. Men, yon lè m ap kenbe nèg sa yo kanmenm. Nèg yo sou kou. Nèg yo sou kou. Misye pa ka mouri lè fini, li gentan remouri ankò men kilè bagay sa fèt mesye? Kisa pral di la ankò men? E avoka gentan parèt, m pa rele avoka, pa gen moun ki wè okenn aksyon. Yo! Sa k pase? Ou vin ak kòb? E kote bekan? Eben sa m pral di w la tou menm. Menm yo, men yo gade e dlo m ta pral di w kounye a pou bwè la e menm. Yo, ou pa wè nèg sa e piti menn. Piti sa k mafya anpil lan menn. Oh, misye mouri. Yo, ou kwè misye te mouri, misye te mouri. Non monchè pa mouri monchè. Misye pa mouri vre monchè. Gen misye sou blòf misye papa. Misye pa mouri vre. Misye pa mouri non menn. Sa w konnen k pase menn? M ap kouri bekan nan avèk tout fòs menn. M pa menm touche misye menm frè. M al pase nan koub lan menn, nan koub pa anndan an menn. M al jwe pou m al m ka rive pi rapid menn. M pa menm touche misye menm, misye lage kò l devan bekan nan. Tonnè, menm mwen m sezi menn. Kounye a sa k pase? Misye mouri, m tande o l mouri. Kounye a m pa konnen, m pa rele avoka, pa t gen moun ki te wè aksyon fèt. Rete m rete m wè avoka parèt, m tande o si m pa bay bekan nan, o m pral nan prizon avi. M ap mouri e m pa gen kòb, m pa gen kòb pou m bay e m pa gen manje pou m manje. Lè m wè sa. E talè, talè, ou di m e ti piti an k pran bekan nan ankò, ti mafya. Ti piti an ankò, m pa konnen si kounye a moun yo se de fwa yo fèt kounye a, kòm ane chanje, kounye a moun yo de fwa moun mouri kounye a ya papa. M wè misye pran bekan nan men m, m wè m sezi frè. Gyèt misye ap atake nou fò la. Yo, m pa konnen kisa n pral fè. Yo, kot kòb la, ou genlè menm li menm ou pa pran. Menm li menm, menm kòb la m pa gentan pran monchè. Bon nèg la di konsa si m pa lage pye m menn l ap tou arete m monchè. Sa m pral fè monchè, m oblije pa gentan pran kòb la. Yo, m sispèk misye, sa pa bon avoka vre non. Sa pa yon bon avoka monchè, paske li gentan vini sou nou brit sou kou. Lè fini ankò nèg la lage kò l atè, menm touche m di m pa touche nèg la, nèg la gentan mouri menm mwen m sezi monchè. Yo, wè, wè, wè sa m pral fè la menm, fwa sa zam m ap pran nèg yo tande. Wi gon piti anba a tou menn, fò n tcheke misye tou menn pou m mete avè l. Misye ka ede nou. Misye ka ede nou menn. Lè pou nèg sa m pa fin konfye nèg sa yo. Genlè avoka sa genlè avèk misye menm. Wè, oh, non, non, monchè, fò m al met pen nan je misye mwen. Oh, konsa misye ap bon sou nou, ann al kot piti anba a menm. Fò n al kot nèg yo wi. Ann ale. Bagay sa pa ka fèt konsa monchè.